Bonjou, bonswa. Sa va depan de lè w ap gen pou tonbe sou videyo a. Videyo m pote pou nou jodi a se yon videyo manman Blondedy Ferdinand ki aktyèlman la lopital nan ICU. Jan mwen te ka di l, li vrèman grav. Carole Black te fè yon post li di, Carole Joachim nan ICU, men nou mechan wi, pitit a manman wi, nou tout ap joure madanm nan nan dèyè l, nou di l mo sa epi mezanmi, mezanmi, mezanmi. E anpil lòt moun sou Facebook te fè menm post la tou. Nou te bezwen verifye èske se vre. Epi lè n ap gade Natacha ki se zuzu a, li te fè foto kote manmi Carole nan lopital epi li di kenbe manmi nan lapriyè, oh my God. E li te fè yon lòt post ankò, li di kenbe manmi Carole nan lapriyè. Li di anmwe, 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 mwen aprann ke Carole nan ICU. Nan ICU se kòmsi nan koma, tankou li byen mal. N ap sonje ke apre entèvyou a, te gen anpil pale anpil, te gen anpil moun ki t ap joure l, ki di ke li pa bon, ke li pa konn papa Blondedy Ferdinand, e anpil moun te leve kont li, epi Blondedy pa t janm eseye pou l wè si l te ka stop sa. Men jounen jodi a, nou aprann li nan koma e bagay yo pa bon pou li. N ap swete li pou li bon retablisman, paske l ap antre nan laj e gen de pale anpil, gen de sezisman, gen de bagay li pa ka pran. E mwen panse yon granmoun konsa, pitit li sipoze pwoteje l, paske nenpòt bagay ka rive l, granmoun nan ka fè tansyon, sik, nenpòt bagay ka lage l atè, sitou jan fanatik yo ap pede ba l frap. E sitou lè m ap gade, lè l ap pede poste, moun yo ap pede poste, anba post li, y ap lage foto manbo Similòm anba post la, y ap lage lòt moun, y ap takinen madanm nan, y ap joure l, y ap pale anpil, e mwen konnen bagay sa boulvèse l anpil. So, mwen panse ke pi bon solisyon an, Blondedy te sipoze fè fanatik li yo mete yon fren ladan l. Paske si gen pou pèdi, se Blondedy k ap pèdi, paske pil fanatik yo ka toujou di, kòdoleyans, kòdoleyans, men depi w pèdi manman w, ou pèdi nèt. M ka konprann ke pa gon bon vi antre yo, men yon manman pa gen moun ki ka ranplase l. E menm avèk D-Perfect li ye a, D-Perfect p ap janm ka ranplase manman l, paske yon moso manman se yon bagay ki koute trè, trè, trè chè. Mezanmi, ann nou priye pou manmi Carole ki se Blondedy Ferdinand, paske aktyèlman la, li vrèman grav, grav, grav lopital. Nou ta swete pa gen anyen pi mal ki rive ke sa, men ann nou wè si nou tout ka eseye priye pou li, e nou ta swete ke Blondedy Ferdinand mande gwoup li yo pou yo sispann lapide madanm nan. Paske depi dimanch lan, apre li te fin fè yon kouzin li osinon yon matant li fin fè entèvyou trayi Blondedy, se depi lè sa granmoun nan pa santi l byen. E aktyèlman la, nou jwenn yon nouvèl ki trè trè cho ke manmi Carole etène lopital nan koma. Nou konnen lè yon moun nan koma, se lè moun nan grav, grav, grav. E nou wè kote li kouche lopital, l ap pran swen. So, moun ki renmen l yo, rele l, kite ti mesaj pou li, fè l konnen ke l enpòtan, paske li pa bon menm menm. E nou ta swete pou Blondedy Ferdinand mete moun li yo nan yon chèn, pale avè yo, fè yo konnen pou yo sispann lapide manman. Paske anpil moun sa yo k ap lapide manman Blondedy, se paske yo konn lapide manman pa yo tou. Mwen ka konprann manmi an ka pa fè bagay ki pa bon, men se pa yon rezon pou Blondedy pa ka di yo anyen. Paske si li pale avè yo, li di yo sispann, y ap sispann. Paske Blondedy se mèt haters li ye. Men, akoz li pa janm di anyen, so moun yo panse it's ok, yo ka lapide madanm nan, yo ka joure l, yo ka di l tout vye mo ki genyen, li pa fè sans. Paske fòk nou konnen, fòk nou gen respè pou granmoun. Menm lè granmoun nan ka kòmanse antre nan laj, li ka pa vle tande lòt moun ki di l pa fè lay bay sa yo. Men nou konnen granmoun on ti jan tèti. So, fòk nou pa tèlman apiye nou sou granmoun nan pou n ap pede di l betiz, voye foto pou li, voye fè moun rele l, menase l, paske bagay sa pa bon. Paske si gen pou pèdi, se Blondedy Ferdinand avèk fanmi li k ap pèdi. Lòt moun entènèt k ap pede voye monte yo, yo p ap pèdi. So, mwen swete pou Blondedy Ferdinand mete moun li yo on ti stop paske bagay la p ap bèl e Facebook la make san. Mezanmi, mwen swete pou tout fanatik mete kò yo on kote, kite Blondedy Ferdinand jere zen an a manman l paske fanmi rete fanmi nan tous les pays du monde paske pa gen kenn fanmi ki pa janm konn fache, malgre ke gen anpil fanmi ki konn fache ki pa moute sou entènèt la avè l, men ou konnen depi se atis ou ye, yo tout bezwen fè buzz, yo tout bezwen fè zen, y ap toujou moute sou entènèt la avèk zen sa ki santi kri. Li pa bon, li pa bon, li pa bon. Nou ta swete ke apre Carole sot lopital pou tout zen sispann e pou yo chache yon lapè mete antre yo. M ap di mèsi a tout moun ki t ap tande videyo a e gade l.